Mesdames et messieurs, bonsoir. E se yon plezi pou nou retounen sou plato sa. Se premye emisyon nou pou ane 2020 an. E nou konnen depi nou wè vizaj sa, so, nou konnen sa l ye deja, se Santiago sa k ap fèt. Alò, jodi a la, nou gen ansanm avèk nou yon ansyen de Santiago ki nan vil la. Nou konnen e objektif nou se fè moun konnen e prezante tout atis ki nan vil la. Alò, jodi a, ansanm avèk nou, nou gen Staël, ki se yon manm aktyèl de gwoup Rockfam Lame a. So, se yon plezi pou nou genyen l ansanm avèk nou e nou pral poze l kèk ti kesyon epi li menm li pral prezante l talè. Staël, kòman nèg ye? Kòman bagay yo ye? Santiago, sa k ap fèt? Nou anfòm e se yon plezi pou mwen menm aswè a pou m sou plato nou an e sa fè m anpil plezi jan m di l la epi se yon onè tou pou mwen, se mwen menm ki ap ouvri ane 2020 an avèk nou, donk se yon chans e se yon fyète imans pou mwen pou m la lakay mwen jan w di a la Santiago epi pou nou fè ti kozri a man. Ebyen, bienvenue man. Thank you man. Apre sa, kòman bagay yo ye, kòman aktivite yo ye e pale pou nou enpe de ou paske aktyèlman la e m ka di moun ki Santiago la se pa moun ki te la lò. E nan epòk ou t ap evolye yo. Ok. So, pale moun yo enpe de ou, kijan ou rele, epi kiyès ki Staël menm? Yeah, briyèvman, mwen se Saintil Slovaquie Staël, mwen se moun Pòdepè, e mwen fè yon long pasaj a Santiago de 2006 jiska 2017. E mwen aktyèlman, jan w di a la, mwen se yon manm aktif de Rockfam Lame a, yon gwoup ki pase de prezantasyon. E mwen de pasaj a Santiago jisteman pou m kapab vin regle kèk bagay ki gen rapò avèk biznis mizik. E jan w di a tou, se sur ke gen anpil moun ki la a, ki pa t vrèman la nan epòk mwen ye a, donk se toutafè nòmal pou m fè ti pale de, bon, petèt, m p ap fè sa pou anpil tan, men m kapab di ke alepòk lè m te la a Santiago, nou te vin lekòl, nou etidye, nou gradye, nou marye, men nou te fè mizik toutolon de pakou nou, nou toujou ap fè mizik, nou te gen Virus Konpa ke se nou menm ki te devan an kòm chantè, e te gen Moka alepòk, e te gen Nine One One, te gen Spiders, e te gen yon lòt gwoup ankò wi, m bliye non l wi. Bon, te gen tant d'autres gwoup, men sa m di nou yo, se sa yo ki te pi aktif alepòk. E lè sa tou, Santiago pa te peple konsa, si m kapab di, oubyen konsantre konsa. E di kote reyalizasyon, bagay yo te bokou pi fasil. E, men, kounye a la m vini vrèman vre, e m on ti jan wè bagay yo chanje. Bon, ki evidan. E paske kanmenm apre yon tan se yon lòt, fò gen evolisyon, kit li pozitif ou negatif, men kanmenm se evolisyon. Men m panse ke tout moun ki vini nan vil la, donk se toujou la byenveni pou yo, pou yo òganize yo, pou yo wè kijan yo kapab pwofite de sa vil la ofri pou sa. Ok. M panse ke an brèf se sa m te kapab di de ti pasaj mwen lè m te la, jan m di a, de 2006 jiska 2017 a Santiago. E n ap antre de 2017 straight up. E kijan rekritman te fèt de ou menm avèk Rockfam? M pa pran l kòm yon rekritman òdinè paske depi an 2003 mwen te gentan ap fonksyone avèk mesye yo. Sèt, mwen te piti anpil, m te lekòl toujou. Donk, nou konn sa sa vle di lè w lekòl ann Ayiti epi w ap fè mizik, yon bagay nan panse moun yo e ki p ap itil anyen. Se byen malere jan m ap di l la. Donk, l ap toujou difisil pou w te kapab di, bon, oke, se a sa ke mwen apwopriye m. Men jan m di w la, m te toujou avèk mesye yo, nou te toujou travay e m raple m e andan Rockfam oubyen avan Rockfam te Rockfam gwoup la jounen jodi a. Rockfam nan, yep, egzakteman, Rockfam nan se te yon label ki te gen plizyè gwoup anndan l, pami lèkèl te gen Osmoz, te gen Brave Guys, te gen Explicit, te gen Jimmy Woff and Style, epi te gen kèk lòt atis pou kont yo tou, pa egzanp, m kwè Jimmy Wo te avè nou alepòk, e Djaby ta pral vin vini tou, tou sa. E, men, jan m di w la, m te piti anpil, m te toujou ap travay nan kwizin nan, men nou pa t janm gen tan sòti tèt nou. Epi, apati de 2006, nou ta pral vin kite peyi a pou n te rantre isi an Repiblik Dominikèn. La, nou te vin fè yon ti kasur tou piti, men sa pa t anpeche ke mwen te toujou genyen de trè bòn relasyon avèk mesye yo. E sesi di, lè ensidan an te rive, m vle pale de mesye konfrè nou e Barikad yo ki te mouri. E Atwòs te gentan rele m paske gen yon mizik ke Rockfam, yon omaj egzakteman Rockfam te genyen, men ide sa mwen kwè se te plis de Dodgy ke l te ye alepòk, kote ke li te vin avèk yon ide pou fè yon omaj pou papa l avèk kèlke atis, pa egzanp Master G, yon seri de gran nan rap kreyòl la ki te gentan mouri men te vle rann yo yon omaj. E mizik sa se mwen ankò ki te gentan fè koral la, mete pawòl yo sou li e ki te gentan anrejistre pati pa m nan paske li potko fini. Donk se menm mizik sa mesye yo te vin reprann epi yo te fè omaj a Barikad. Donk Atwòs te vin rele m lè sa pou l te mande m avi pa m, pwendvi pa m oubyen pèmisyon pa m tou sa, e pou yo te kapab itilize vwa a, pou pa vwa m, men itilize sa m te fè a pou yo kapab fè yon lòt moun ki yon lòt moun chante l. E lòt moun sa pa t ap lòt moun ke Jean Bernard Thomas ki egzakteman te fè yon sipèb travay. Donk, yon fason pou m di w ke nou te toujou gen de trè gran relasyon. Donk, se jis moman an potko rive pou m te retounen vin kontinye sa m te kòmanse a. Ou te yon manm ofisyèl de Rockfam? Yeah, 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 yeah. Ok. E jiska prezan, kòman relasyon ou ye ansanm avèk Rockfam? Bon, jan blan yo toujou di, oubyen moun ki konn pale anglè yo toujou di, so far so good. E nou la, n ap frape, nou konn peyi a deja kijan l ye, ap toujou genyen, se yon peyi ki toujou ap monte desann, blo blo de tanzantan, men e nou la gras a Dye, nou ap fonksyone, lè pou n travay, nou travay, lè bagay yo pa twò bon, nou fè ti bak, epi nou etidye, epi pou n avanse, ou konprann. Men jiska prezan, Rockfam gen kèk tan li pa lage anyen la, non? Èske Rockfam ap travay sou yon albòm? E nou lage 2017, desanm 2017, Rockfam sòti albòm ni ki se Demaske. Donk se premye albòm mwen vrèman mwen patisipe sou li. Donk dizon se premye albòm Rockfam ke m patisipe sou li e an plen. De 2017 a 2019, m kapab di nou fè albòm nan, nou jwe anpil e nou reyalize 4 videyo sou albòm nan. E 4 videyo sa yo se Ou pa kalifye, Sa w t ap di, Nou pi fò avèk Kenbe la ke nou reyalize avèk Nickenson Prud'homme e Nou pi fò a nou gen Eddy François sou li, nou gen Steve Khe sou li. Donk, m pa panse ke se pa yon gwoup ki pa aktif vrèman, e jan anpil moun toujou di, e kèlkeswa kote m pase, m toujou pran swen m pou m kapab pale de sa, paske jan w di a la gen moun ki di yo pa tande Rockfam, e gen medya tou ki di, bon, jan w di a la, ki di yo pa tande Rockfam tou. Men mwen, m toujou vle mande yo kisa k fè yo menm yo pa tande Rockfam. Paske Rockfam li menm, li pwodui, li jwe. E si yon moun swiv mwen, e ou ka toujou wè tout sa k genyen an tèm daktivite konsènan Rockfam Lame a. Donk mwen menm kounye a la, li revyen a mwen menm, a chak fwa yon medya ta di, e poukisa nou pa tande Rockfam, èske l la, èske l pa la, mwen m plis anvi poze medya a kesyon an, pou m mande l. Kisa l panse? Bon, mwen menm, jeneralman, m vle di ke, pa egzanp, ou ka wè gen yon seri de gwoup, e yon seri de djaz, ann pran egzanp djaz konpa, ki lage kòmsi ki gen ti mizik, kòmsi ou ka tande yon mizik chak 2 mwa, oubyen chak 1 mwa, ok, ou tande yon mizik de tèl djaz, men Rockfam sa fè kèk tan. Wè, wè, bon, ok, la, kounye a, depi aprè albòm nan. La, kounye a, m ta prefere ke nou atake, nou poze kesyon an dirèk, nou antre ladan l, nou di kèt, èske Rockfam pa panse kòmsi ogmante pwodiksyon l, donk se kòmsi petèt chak mwa, chak 2 mwa, chak 3 mwa, la nou ta kapab, m ta plis, m ta kòmsi m ta santi m pi konfòtab. Men lè yon moun di Rockfam pa, kòmsi yo pa tande Rockfam antanke medya, m toujou di kèt, maybe medya a pa chache tou. Ou konprann? Paske jiskaprezan, si yon moun mande ki gwoup rap an Ayiti ki kenbe e ki still aktif, ou p ap di lòt ke Rockfam. Èske ou konprann? Ou p ap di lòt ke Rockfam nan moman an. Of course, gen des artistes ki ap travay an solo, e yo pwodui de tanzantan, ou konprann, ki pèmèt mouvman rap kreyòl la kòmsi rete vivan, anlè, ok. Men sa pa vle di pou otan ke le fè ke Rockfam pa pwodui nan menm nivo a avèk lòt moun sa yo, sa pa vle di ke li pa la ankò. Ou konprann? Donk se vre, se vre, e lè n ap gade jan tandans lan vin chanje, jan makèt la chanje, li mande pou yon gwoup pou w ka toujou rete relevant nan endistri a, li mande pou w ap pwodui pi plis. Men sa pa vle di kòmsi yo nou pa la. E, konprann? Donk, jan m di w la ankò, m ap redi l ke nou fè 4 videyo sou yon albòm, e se premye fwa nan istwa Rockfam m kwè l fè sa. Kòmsi pou yon albòm sòti, yo reyalize 4 videyo. Donk, nou ka monte sou YouTube, m ap ban nou non yo ankò, se ou pa kalifye, sa w t ap di, e nou pi fò, e kenbe la, donk yo sou YouTube, yo tout kote, ou ka toujou al tcheke. Epi follow rockfam_official sou Instagram, Twitter. Donk n ap gen tout enfòmasyon yo menm. Ok, men jiska prezan ou fyè, pa satisfaksyon total? Of course, of course. Oh, m pa ka di, m pa ka plenyen ditou. M pa ka plenyen ditou. E mwen se yon moun ki konsyan e ki wè jan bagay yo ye, mwen nan moul lan, lè sa bon an m konnen l, lè sa pa bon an tou m konnen l, donk m pa vrèman ka plenyen pou sa. Ok, men kòm nou nan mwa janvye, se di epòk kanaval prèske rive, se di Rockfam nan studio la, ap prepare pou kanaval. Monchè, Rockfam se yon gwoup ki toujou pare quand il s'agit de musique. E si m di w nou nan studio la, se manti paske kanaval nou fini deja. Deja fini. Deja fini. Tout bagay prè nèt. E men, etan done ke l poko sòti, sa vle di ke ou ka wè pandan m ap pale avè w la, telefòn mwen sonnen, Maestro Nax rele, Staël, tande non men yo, ou te bay tèl gwouv wi, ou te bay tèl ti bagay nan kanaval la, monchè, m sispèk ou ka fè l pi byen, so n a pral refè l, oubyen n a pral met yon ti piman. Big Jim, monchè, ou te tèl bagay wi, men m bezwen w pi hot, ou konprann? Donk, e toutotan l poko sòti, e donk li sijè a modifikasyon, men jan m ap di w la, si gon pete kouri la, yon moun ta di, a demen si Dye vle fò tout kanaval ta sòti pou n fè yon bagay, m p ap ba w manti, kounye a la menm, kanaval ap sòti. Ok, ok. Bon bagay. E avèk kiyès nan Rockfam ou gen pi bon relasyon? Nou ka di kòmsi close. Chak nèg nan gwoup gon patnè, kòmsi an nou di an bon kreyòl, yon boul grenn. Monchè, li varye man, li varye. M pa gon nèg nan gwoup la vre. Kòmsi lè m di l varye a, se ke jodi a ou ka wè m close a Precha, m ap bay Precha tèk e check. Bon, natirèlman m se yon nèg ki toujou tcheke sou tout nèg Rockfam menm, chak jou. Yo, Pikan sa gen la, Fatal sa gen la, tout sa gen la, Maestro anfòm, Precha anfòm. Yè nou poze, Big anfòm, an bon ok, pa gen cho non, m te tcheke nou pou m konn kijan nou ye. Sa se mwen. Donk m tcheke tout nèg. Men li varye. Jodi a ou ka wè m vini lòt bò a m nan baz, m fè tout semèn sa, m nan sa e Big Jim ki patnè m. Ou konprann? Lòt semèn ou ka wè se Atros m ap fawouche, bay tube sou li. Menm jan pou tout nèg, donk m pa ka di w ke m gon patnè m pi close. M pi close vrèman. Petèt, kòm m travay nan dènye tan sa yo, m travay anpil avèk Big Jim, ni sou albòm Big Jim, ni sou pwojè pa m. E depi m ap travay nan studio, m di Big Jim, m oblije wè Maestro. Donk, m ta kapab di nan semèn ki pase yo, kòmsi nèg sa yo m te plis close avè yo paske nou t ap travay ansanm nan studio. Men, tout nèg yo se frè, se papa, dayè mwen pi piti nan gwoup la. Donk, chapo ba pou tout nèg yo. E ok, bon bagay wi. E bon, nòmalman la, si ou poko gen viza non? Ofisyèlman nan Rockfam, kòmsi si gwoup la fè yon sòti la, èske w ap ka deplase ansanm avè yo? Pa egzanp, si w pral jwe nan festival Etazini. Ok, vwala, e sa m t ap tann tout, e m ap di a e sa m ap tann, paske nou vwayaje deja, m ale, n al reyalize videyo Kiba deja, mesye. Non, m te wè sa. Egzakteman. E pou kounya la, Rockfam pa gen viza travay. Nou poko gen viza travay, men. Tout gwoup la nèt. Men tout gwoup la nèt. Pa gen viza travay. E donk, sa vle di ke ou p ap wè youn nan mesye yo la menm sou yon stage an deyò d'Ayiti ap pèfòm paske nou pa gen viza travay nan moman an. Ok, m ap poze yon ti kesyon pandan ou di sa. E, men pa gen pyès nèg nan Rockfam ki gen kòmsi atis, kòmsi viza pèsonèl. Yeah, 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 tout nèg yo, sof mwen menm ki poko gen viza, men tout nèg yo nèt. Ah bon, aktyèlman la, m gade, aktyèlman la, Maestro laba, Maestro laba, e Pikan rantre ya de, sa ka gen 3 a 4 jou depi Pikan tounen, e mesye yo te fè deplase. Bon, tout nèg yo gen viza, konprann, nèg yo gen viza pèsonèl yo. E, men gwoup la poko gen viza e travay. M kwè petèt, paske gon festival nou ta sipoze patisipe ladan nan me a, se pa Haitian Copa Festival non. Yon lòt festival, m panse ke apati de la, nèg yo ka kòmsi refè bagay yo pou nou ka monte nan festival la. Konprann? Anpil moun ap di konsa ke nòmalman Djaby se nèg ki te konn fè R&B nan Rockfam. Men depi lè Djaby kite Ayiti, l al abite Miami, oubyen Kanada, Miami? Mwen kwè New York. Egzakteman, Etazini. Epi se ou menm ki ranplase Djaby. Yo di pa gen pyès fay nan sa. Yo di Rockfam e pati R&B a li stab. Bon, se opinyon fanatik yo e sa fè m plezi anpil. E m panse ke sa fè Rockfam plezi anpil paske kòmsi si gon, menm si gon ti, kòman m te ka di sa la, menm si ta gon ti deriv tou piti, men lefè ke moun gen dwa pa wè sa, m panse ke premyèman, se yon fyète pou mesye yo paske yo te fè yon bon chwa. E dezyèmman, se yon lòt fyète ankò pou mwen menm ki petèt pa fè nèg yo wont de chwa ke yo te fè a. An pasan, Djaby se yon moun ke nou sipoze mete chapo ba devan li. Wi, Djaby te fè yon kòmantè sou sa. E, yeah, m pa, M pa t okouran, sou Twitter m t ap gade. Li di, ah, ou byen pase wi. Yon mizik Rockfam pou. Ah, ok, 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 ok. E, gon mizik sou albòm nan ki rele Premye Fwa. Egzakteman. E Premye Fwa ki gen mwen menm, ki gen Atròs, ki gen Fatal e ki gen Topi X sou li. An pasan, gen anpil moun ap mande si Topi X pa nan Rockfam. Wi, Topi X nan Rockfam. Topi X ap viv Kanada pou le moman, l ap jere fanmi li. Ke nou konnen, yon ti parantèz ke m ouvri, m vle pou moun yo konprann sa byen. E Rockfam aktyèlman la gen 15 an. Donk, sa vle di ke mesye sa yo sakrifye 15 an nan lavi yo pou mizik ayisyèn nan, kote ke yo sakrifye lekòl yo, yo sakrifye anpil madanm ke yo te ka gentan genyen deja, yo sakrifye fanmi. Donk, apre tan sa yo, li lojik ke nèg la ka di yo, ban m eseye gade sa m ka konstwi an tèm de sou kesyon fanmi. Yep, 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 yep. Donk, sa vle di, se pa, menm si nou pa wè Topi aktif avè nou la, men Topi toujou nan Rockfam, ou Topi sou plizyè mizik sou albòm nan, e se pa yon nèg ki pa nan Rockfam. Sof ke n ap tann lè frè a retounen, kòmsi li fè ti pase an Ayiti, li pa di ok, li menm ap pran desizyon pou l di bon, m tounen back, m aktif, ou konprann? Men sa pa vle di ke kounye a la si n gen pwojè, si Rockfam ap fè pwojè, Topi toujou konn tout pwojè yo. Ok. E n ap pwofite bay Topi yon gran respè, paske misye gen yon dènye mizik Yeah, yeah, misye te patisipe sou yon kèk atis entènasyonal. Latino. Yon mizik Nwèl, m kwè. Ok, so Topi X, anpil respè pou ou, frè pa m, ou voye rap kreyòl anlè, ansanm avèk ayisyen. Tèt mouchwa nwa. Ou konprann, so, misye se yon nèg ki te toleran anpil tou, wi. Se pa ou sèl non, anpil moun, wi, mwen m se yon fan Topi. Depi kanaval la rive, tout moun se pati Topi X la. Yeah, yeah, m se yon fan Topi, men. Se yon enfatigab misye ye li menm. So, Topi, anpil respè pou ou, frè pa m, so, e kontinye sa w ap fè a, e anpil moun, nou menm ayisyen nou fyè de ou menn. So, mwen menm m t ap gade videyo a, m t ap gade entèvyou a, so, Topi, bon bagay. Anpil respè, bon bagay. Kenbe la, ou konprann, so, jere fanmi nan, epi n ap tann ou, n ap tann ou nan Rockfam. Ou konprann, pou tounen pou kanaval la. So, pou nou tounen sou sa n t ap pale talè a, ki se dosye viza. E, men, poko gen lòt demach ki fèt, swa pou ta gen viza pèsonèl, pou si ou ta vle vwayaje. Pa egzanp, e si Rockfam jwenn yon kontra la, aktyèlman la, pou l jwe Etazini, èske nèg ap refize l oubyen? Non, non, nèg yo p ap refize l, paske, bon, m raple m vini an out 2017, e janvye 2018, Rockfam te gen pou l te pèfòme nan Little Haiti, yon bagay ki t ap fèt, m pa raple m non an, nèg yo t ale. Nèg yo t ale, donk nèg yo pa gen pou yo kòmsi pou si gon, bon. Kounye a la, si gon yon demann ki fèt, pa egzanp, pou nèg yo ta al jwe demen, padon, nèg yo gen dwa pa ka ale demen. Paske jan m t ap di w la, se ke pa gen viza, pa gen viza travay. Ok? Men, si pa egzanp gen yon demann ki fèt pou Rockfam nan 3 a 4 mwa, m panse ke tout moun, ikonpri mwen menm, ap prè pou n ale. Èske w konprann? Men sa pou moun konnen, se ke tout mesye yo gen viza pèsonèl yo, e bon, nèg yo gen pral, nèg yo ap vwayaje depi 2009, m kwè. Donk, E se pa vrèman big deal. Sof ke nèg yo konnen ke sa ki gen rapò avèk karyè pwofesyonèl yo, sa ki gen rapò avèk travay yo, se ke yo konnen ke petèt si yo al laba a la, yo gen dwa pa ka monte stage. Gen nan nou ki fè sa, gen nan, lè m di nan nou, pa nan Rockfam non, pli presizeman. Gen des atis ayisyen ki fè sa, ki gen viza pèsonèl yo ki al jwe, men pi devan yo toujou konn nan kontravansyon avèk imigrasyon, avèk règ peyi a. So. Bon, gen anpil nèg, m p ap site non yo, men gen anpil nèg ki jis gen viza nòmal epi k al pèfòme nan anpil aktivite entènasyonal. Bon, ann fè yon ti fèmen parantèz sou Rockfam nan pou n pale de Style, pèsonèlman. Poukisa mizik? Gade, Embry, te gen yon mizik ki te rele Dwòg pa m, e ke l te gen Dòk G sou li. M ap salye Embry, mesye sa anba label I Am Music, se yon jèn label k ap monte. Gon pati misye te di, se pa mwen ki chwazi mizik, se mizik ki chwazi m. Oubyen se pa mwen ki chwazi hip hop, se hip hop ki chwazi m. So mwen menm, m ap redi menm bagay la, se pa, m pa fè chwa de mizik la. Paske gen anpil fwa, m eseye chwi mizik. Men kòmsi m wè l swiv mwen nan tout sa m ap fè. Ou konprann? E li swiv mwen paske de Pòdepè a Pòtoprens, de Pòtoprens a Santiago, mizik toujou swiv mwen. Èske w konprann? E m pran baton, e m pran baton, m pa konn kisa m ta ka di ankò, men tèt mwen kase nan zafè bay mizik, e monchè anpil bagay. Donk nou gen de bagay nan lavi a, men nou pa ka di anyen de yo. Kòmsi se mistè yo ye selon mwen menm, ou jis pa ka, ou pa ka di anyen menn. Ou konprann? Paske mizik se nanm, mizik se kè, mizik se pataj, mizik se lonje men bay lòt moun. Donk si ou gen, yep, si ou gen sa lakay ou, si Bondye mete sa lakay ou, m panse ke ou oblije eksplwate l e ou pa gen anyen ou kapab di vrèman sou li menm. Egzakteman. Yeah. Ok. Talè ou sot di se ou menm ki pi piti nan Rockfam la, sa? Yeah, yeah. Ki laj ou? M ta sipoze genyen 36 an. 36 an. An jiyè pwochen. Sa vle di tout lòt nèg yo nan tèt kat yo? E genyen ki nan kat, e genyen ki prèske gen kat tou. Ok. Marye? Yeah, m marye, m gen yon pitit. E m marye, m marye, m gen yon pitit fi, men pitit mwen fèt isi Santiago. E m rankontre madanm mwen isi tou Santiago. Yeah, m gen yon bèl fwaye. Ou konprann? N ap goumen. Bon bagay, wi. So, tout jiska prezan la, relasyon avèk fanmi nan. Yeah, li tight. Okontrè, m chagren la menm. M chagren, m pa. Yo Ayiti? Yeah, yo Ayiti la. M gen yon semèn m pa wè yo la, donk m chagren menm, fò m tounen. Bon, m panse w ap tounen trè pwochènman. Yeah, pwochènman m ap tounen paske m pa vin rete menm. Men m panse vin fè yon ti sejou avèk yo isi. Sitou e pitit fi m ki fèt isi depi lè l fèt la. Li gen 2 zan, li pral gen 2 zan Ayiti ke l poko janm retounen isi, donk m anvi fè yon ti tounen avè l pou l vin wè kote l te sòti a menm. Egzakteman. Yeah. Men, e jiska prezan Style pa gen okenn pè. Pè pou kisa? Non, pè nan bagay pèsonèl ou, kòmsi ou pa gen yon pè. Non! Bon, lè ou gen Bondye nan lavi w frè, ou pa gen pou pè men ou ka toujou, jodi a, chak jou pa menm. Gen de jou ki pa menm. Donk fòk ou mete kanson w nan tay ou menm pou w konfwonte oubyen afwonte sa k vin devan w nan. Men nou pa oblije pè, nou pa annafè mafya, pa fè sa. Si gon bagay ou t ap ka chanje, oubyen ou te ka chanje la, kisa l t ap ye? Oh! M pa wè anyen m ta ka chanje menn, paske se tout sa nou wè k ap fèt la yo se volonte Bondye mesye, ou konprann? Se konsa Bondye ta vle l fèt. Si w te gen volonte oubyen si w te gen pouvwa pou chanje, pou si Style pa egzanp, E ti bagay sa ou ka moute nan chanpay la, se sa l te ka di Monchè, otomatikman Maldo si m ta gen pouvwa se mete m anfas Bondye. E nou tout nou konnen ke Bondye pa gen èt ki pi wo pase l. Donk, kèlkeswa pouvwa m ta gen, menm si m ta di m ta chanje sa, m ta fè sa tounen kòmsi olye ke ti bil yo ap monte, m ta fè yo desann, men lefèt ke sa te gen jan, sa te gentan fèt pou l monte, Menm si m ta eseye, m p ap kapab. Donk, menm si m ta eseye, ou ta wè l nan zye w, men ou gentan konnen se pa yon bagay ki vrè, paske w ap toujou konnen ke lè w gen yon bagay ki gaze, ki anndan yon vè konsa, bil yo ap toujou monte. Èske w konprann? Donk, m pa wè anyen m te ka chanje menm. E m wè w gen yon bòn relasyon wi ansanm avèk mesye G7 yo. Yeah, nèg sa yo se frè m, se pitit mwen, Zo, Zobo, Delizy, JDB, sa yo se frè m, se. Se nèg nou fè mizik ansanm, nou travay ansanm. Respè pou Ti Seven. Yep, yep, se yon bèl gwoup ki te nan Repiblik la, men malerezman m pa kwè nèg yo ap al fonksyone sou G7 nan ankò. So non ap chanje. Yeah, m kwè non ap chanje. Donk, nenpòt lè nou ka envite nèg yo. Trè byento nou gen pou n gen nèg yo sou plato ansanm avè nou. M panse y ap bay plis enfòmasyon sou sa. Men Style pa gen Style pa gen pwojè pèsonèl? Of course, of course, of course. M te di moun yo sa, m gade, m pa sonje avèk kiyès nan, m t ap fè yon entèvyou, m kwè se te lè n t ap fè vanti albòm Demaske a, e nan Kafou Ayewopò. M pa sonje ki medya. E m te di, nèg yo te mande m kisa m pote anplis nan Rockfam. M te di nèg yo m pa vrèman pral pote anyen anplis ke yon, ou ap tann yon lòt vwa ki petèt ka bokou plis swanye, ki petèt ka pi jèn, ou konprann sa m di w la, men an tèm de bagaj, paske tout moun konnen Rockfam se yon gwoup ki konplè, ou konprann? Yeah. Donk, sèlman m ap vin mete yon ti sik sou bonbon an. Sof ke m te di moun yo, atann nou ke m pral gen pwojè tou, m ap gen pou m prezante nou pwojè m, lè sa a l ap pi fasil pou nou degiste m, pou nou wè vrèman ki vibe ke m genyen, pou nou kapab wè ki kote m fokis vrèman, vè ki, kòmsi nan ki direksyon ke m prale. Efektivman, m panse ke apre kanaval, m ap lanse m ofisyèlman. E m ap lanse pwojè mwen, m gen anpil bagay. Bon, youn nan bagay ki fè. Bon, pa albòm, albòm. Bon, kòm, ya, mwen, wè sa m di w, sa fè mwen ti jan ap di, m panse ke mond lan kounye a la, men, bagay yo tèlman prale vit. Kòmsi pwodiktivite yo, men, yo tèlman ale vit. Donk, paske lè w pwodui yon albòm kounye a la, selon mwen menm, li vin rann ou yon ti jan parese, men. Ou pwodui yon albòm ki genyen, pa egzanp, 12 oubyen 14 mizik sou li. E se konsa l toujou ye. Li pa janm, ou pa janm wè 12, tou le 12 mizik yo mache oubyen tou le 14 mizik yo mache. Donk, letan pou al jwenn yon 4, 5 mizik sou albòm nan ki mache, ou gentan wè w nan nesesite pou w fè yon lòt albòm. Donk, m pa, m pa, m pa, Ou pa wè l konsa. M pa di, m pa di m p ap antre, tande, non, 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 ban m ti kopye. M pa di m p ap antre nan dinamik fè albòm nan, paske antank atis, fòk mwen gen yon repètwa, ou wè sa m vle di w, fòk yon moun ka di, bon, oke, men ki kote, si m bezwen konsome Style, pou m al pran sa a, pou m konsome Style. Ou konprann? Donk, yon moun oblije fè li. Men m plis kwè nan, pa egzanp, m fè yon bagay mwa sa a la, m goumen avè l, m pwomot li, moun konnen l, epi mwa pwochen si m ta lage yon lòt bagay ankò, m lage li, paske tèlman gen moun k ap pwodui frè, tèlman gen moun k ap pwodui, donk ou fin sanse nan yon challenge ke w pa menm rann ou kont de sa, donk ou oblije ap pwodui de tanzantan. Donk al fè yon albòm, m pa di se gaspiyaj, men pa pou kounye a. Sa ka rive ke m fè yon EP, yon EP ki petèt ka genyen yon 5 ou yon 6 mizik sou li, kote ke ta ka gentan gen yon 2 deja ki sòti, epi m pral gen yon 4 oubyen yon 5, m mete ansanm, m prezante moun yo. Men albòm, m poko wè. Ou poko gen lide sa. Ok, men mwen wè w fè anpil mizik ansanm avèk Zo. Yeah, nou fè, nou gen anpil mizik wi, men san pou otan se yon sèl mizik m kwè mwen avèk Zo te sòti, se te yon Nwèl ke nou te fè. Men nou gen plizyè bagay. Yeah, nou gen plizyè, nou travay. Se ti frè m, se ti pitit gason m. Men ou gen pwojè ak nèg yo la, paske talè a te. Bon, pandan w te wè nou talè a la, nou gentan fè yon mizik. Ou konprann? Nou gentan fè yon mizik. E m panse ke lè m tounen, n ap rekòd li, men mizik gentan fini la, gentan tout vibe. Ou konnen, n ap fè mizik, e nou renmen sa, vibe yo vini fasil. Epi n ap jere vibe yo. Yeah, yeah, yo vini fasil. Dakò. Yeah. Ebyen, bon, se yon plezi pou nou te gen w avè nou. Yeah. Sou plato a, sa fè lontan. E men, avan ale, yon dènye kesyon. E Rockfam gen lontan, Rockfam poko jwe Santiago, non? E non. Te gon lè, e, non, li pa t afiche, non. Lè sa, m te gen klèb lan an patenarya avèk Albert Oriental, ki se yon ansyen tou, ansanm avèk Gilbert François, epi avèk yon lòt patenè ankò. E alepòk, nou te gen klèb lan ki te anfas pou Kamaima a. Bon, se te, m kapab di, se te premye klèb ayisyen te genyen ki te de estanda, kòmsi ki te menm jan, kòmsi ou antre nan yon klèb dominiken. Donk alepòk, nou te tante fè yon Rockfam isi. Men m pa kwè nou te gentan e fin chita pou fè sa. Men Rockfam vin jwe, m kwè Rockfam jwe Igwe oubyen m kwè yo jwe Punta Cana, yon bagay konsa. Men sa m konnen Rockfam vin jwe nan Repiblik la deja. Ok. Ok, men kòm ou menm se, m ta di se pitit vil ou ye, so èske sa pa pase nan lide w oubyen ou pa gen kèk pwomotè kòmsi ki ta di a, e èske m pa ta fè yon Rockfam Santiago? Monchè, m poko genyen pwomotè non ki fè nou òf la, men sa pase nan tèt mwen tou pou m gade kijan m ta kapab fè e vini kòmsi pou m ta mennen Rockfam la, paske kanmenm kèlke pa gen de mafya la, gen de nèg ki se fanatik malad Rockfam ki ta byen renmen yon Rockfam la, ou konprann, donk n ap panse sou sa. Men m poko gen pwomotè ki tcheke l. Ok, pòt la toujou ouvri pou tout pwomotè men ki anvi fè yon Rockfam la, nou prèt men. Ok, ok. So, e si yon moun ta bezwen kontakte Style pèsonèlman, sou ki rezo? Ok, wi, sou ki rezo li ka jwenn ou? Mwen sou tout rezo yo, Facebook, Style_official, oubyen Style ti trait d'union anba official, se menm non an sou tout, ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram. E menm YouTube menm se sa l ye. Style Official. Ok, donk se yon sèl non an, donk yo ka toujou follow. Epi yo rete konekte avè m. Ok, ki mesaj w ap voye pou fanatik Style yo pèsonèlman avèk Rockfam e yo va gade videyo sa? Fanatik Style yo, m konnen nou swaf tande Style pou kont li, nou swaf degiste Style nan tout entegralite l. Aprè kanaval, m ap tcheke sou nou. Ok, m gen de mizik ki gentan fini deja. E nou deja pale avèk moun ki pou fè videyo nou, video maker, tout bagay. Donk aprè kanaval, n ap jwenn Style la. Epi fanatik Rockfam yo, nou gon bèl kanaval nan men nou. E m ap fè yon desizyon sa m di ke Rockfam ap pami Best kanaval ane a. Non sèlman best kanaval, men meyè intro kanaval ki ap gen pou ane a, Rockfam ap pami yo. Pa gen manti ladan. Intro kanaval ki gen, ou konprann, donk, anndan kanaval la menm se yon bagay tèt chaje, donk li rete pou nou al dekouvri kanaval. Apre sa, Big Jim nan wout, sa se Big Jim NMG, se Big Jim, se mak Big Jim nan se, e m toujou vle pale de li, men m pa janm vle antre nan detay yo paske Big Jim gen plis bagay li kapab di de koleksyon l lan. Men an atandan sipòte NMG, nou sou Instagram, nou sou Twitter, nou sou Facebook, Nèg Mòn Gang. Konsa, ekri Nèg Mòn Gang, ekri Nèg Mòn nan an kreyòl. Nèg, N, E aksan fòs, G, Mòn, M, O aksan fòs, N, epi gang nan an anglè, G A N G, epi n ap jwenn li tout kote. So, Rockfam renmen nou anpil, mafya yo, nou mèt mobilize, nou pral gen bagay, n ap lage kanaval, apre kanaval, Rockfam ap pote yon bèl bagay pou nou, ki deja fini dayè, donk, ann rete konekte, man. Bon bagay. Yeah. Ebyen, ankò yon fwa, mèsi bokou, man, pou prezans ou nan vil la, epi, e, se te yon plezi pou nou te genyen w ansanm avè nou. Yeah. E l ap toujou yon plezi pou nou. Tout plezi a pou mwen. Tout plezi a pou mwen. M kontan ke genyen medya ki ap fè travay sa a nan vil la ke nou pa t genyen oparavan. Nou te gen sa trè lontan wi, men m kwè se te yon sèl ke nou te genyen alepòk, se te Fè Lòbèy. Yeah, fèlòbèy.com avèk Josny, ou konprann, donk. Men nou te vin fè yon peryòd kote nou pa t genyen, donk, Thank you, man. Mwen panse ke nenpòt lè m retounen la ankò, m ap toujou ka pase sou plato a pou m fè ti pale. Ebyen, mèsi bokou, man. Ok. Bon bagay, e n ap di tout moun mèsi, e se te Santiago sa k ap fèt, premye epizòd pou ane 2020 an, nou te gen ansanm avèk nou Staël Slovaquie, e manm aktyèl Rockfam Lame a, e te gen mwen menm ansanm avè nou ki t ap prezante, ki se Jeffrey Talks, epi nou te gen Nelo Photo ki te dèyè kamera ki t ap ban nou bon chout. E yon pwochen emisyon se pou trè byento ansanm avèk yon bon atis nan vil la. Mèsi bokou e pa bliye e subscribe sou chanèl YouTube nou an epi like nou sou Facebook, sou Twitter epi sou Instagram, Santiago sa k ap fèt. Mèsi bokou epi enjoy.